Ou la. Sa e vwa ki pastè. Hein? Kès. Non, e prèske, ou pa prèske tout pastè. Wi, dèyè onksyon gon jan desann. Ou pa ka vwa, ou pa ka vwa chanje. Yo, ok. Yeah, man. Tande, men ban m klè ansanm avè w. Ou wè, dènyèman la mach ki te genyen an, lè tout atis yo te an blan. Wi. Ou wè tout moun ke yon grenn atis ki te pran inisyativ lan ki se te Izolan, ou wè tout moun li te rive reyini. Sa poko janm fèt non, brother. Sa k fè Izolan te fè l? Paske li sòti Akayè? Osinon paske l se yon sipèsta? Li se yon sipèsta nan sa l ap fè a ki se rap kreyòl. Pou m wè si misye ka just kanpe pou l just lanse yon alèt pou tout moun just chwazi swiv li. Si nèg rap yo te gen prèske menm kon la yo t ap. Paske aktyèlman la brother peyi an envivab. Nou p ap viv. Brother, gen moun ki di Ayiti. Ann mete mic lan ti jan pi, wi, pi pwòch. Non, ou konnen, pa gen pwoblèm. Wi. Paske ou konnen nèg gen anpil lestomak. Wi, paske gen anpil Facebooker k ap plenyen ke yo pa twò byen tande w, eksetera. Donk wi, ann ale non. So, lè w pran egzanp, aktyèman la, gen anpil moun kòmsi si yo te lanse yon alèt, paske peyi an rive yon kote l dejenere, brother. Ann pran egzanp, mwen menm k ap fè efò, yo kase machin mwen. Yo pran abay mwen. Dènye m ap fè efò, yo antre lakay mwen. Plizyè moun antre lakay mwen. Ah bon? Yo vini, yo bagay. Ok! Mwen si m ta di m p ap ret viv nan peyi an, yon moun pa ta sipoze kont mwen. Men fò omwen nou te ka lanse de mesaj, omwen ki te ka kòmanse chanje pèsepsyon moun yo. Mizik rap kreyòl la, li gen yon pwisans ladan l, brother, ke nèg yo poko konnen. Lontan lè m fin tande yon Zòbòt m sou goumen, brother. Lontan lè m fin tande Fantom, m konn prèske tout mizik yo nèt brother. Lè w fin tande Gangster SAL, brother, w santi w gang. Ou fin tande Dòtik fè yon refren, brother, w santi w ta mache bat, ou santi w ta mache prèske pran tout moun nèt. Ou ta mache kòmsi al batay. Poukisa brother? Paske mizik lan gon pwisans ladann. Menm jan Izolan te fè apèl la pou wè nan ki nivo ke pou wè enpak ke l gen sou sosyete a. Brother, m ap pale w ni rap kreyòl, ni trap kreyòl. Anpil moun mèt rayi m, dayè yo pa ka bat mwen, e menm si yo ta bat mwen, m t ap pran kalòt la pou levanjil. M t ap pran l pran l nèt. Brother, m t ap kouri paske m pa nan rete vin bay vagabon bat mwen. Ou konprann sa m di w? Men brother, m ap di w sa klè, mizik yo pa gen anyen k ap veyikile ke dwòg ladan yo. Nou pa, kisa yap bay jenès la nan moman la, e fimen bòz. Pi fò video trap yo brother, pi fò nèg e fo zam ki nan men yo. Lè w wè yon ti jèn gason k kanpe epi gon gwo fo zam nan men l, epi kap di ha, ha got kwi, tchi, tchi, epi nèg la kanpe, brother, kisa w di m la? Wap ogmante to de kriminalite a, wap dim kèt ou gen zam ou ka tirem, oh, m te yon fanm, m te yon fanm, m rive nan bit, but se sa langaj rap la ye. Lontan yo te konn ap di vaga rapò. L'expression du mois, li dans le lyrisme, li souvan ap eksplike oubyen ap tante eksplike sa l ap viv, sa ki anviwonnen l, sa ki makònen l, ki fè pati de egzistans li menm. Lè rapè a montre zam nan videyo, se pa li ki ogmante to de kriminalite a anndan sosyete a. L ap vann li, brother. Paske zam nan, se pa li. Kote l jwenn zam nan? L ap vann li, brother. L ap vann li. Brother, pi fò nèg k ap fè rap la, brother, pi fò ti, pi fò trap, ban m di w, kilè trap parèt menm? E sa fè m ap di w, ou wè on nèg kòmsi si m t ap pran yon tèm danaliz, Depi 90, tande, tande, w ap pale pou Ayiti? Pou Ayiti, brother. Nou pa ka konpare Etazini avèk Ayiti. Paske lè nèg a fè yon bagay, nèg a wouze zong li, nèg a fè lòt bò, nèg a bay, brother, nèg a gon piblik. Etazini gen dè milyon moun menn, ki nètman plis k Ayiti. Depi nèg a poste yon mizik, 1 milyon moun gentan achte l, nèg a milyonè. Nou pa kab konpare sa. Gen anpil nèg ki nan trap la, yo pa byen manje, yo pa byen bwè, brother. Paske yo, premyèman, yo pa gen sponsor, yo pa gen kòb. Vrèman, nèg ap pale nan yon videyo, l ap voye lajan, tandiske pou l peye nèg k ap fè videyo a pou li, brother, se yon twa kat mòso pou l bay li. Moun mèt di m ap pale tenten, brother, m ap ba w yon reyalite. Non, w ap pale, non, w ap pale, w ap pale yon reyalite. Non, men moun ki p ap aksepte. Non, men ou pa dwe kyè de sa moun ka panse de sa w ap di, monchè. Ap toujou konsa. Non, pou m jis moutre w ke gen anpil nèg k ap pale de kòb la, si w ap pale avèk, wè, brother, nenpòt lè, fè yon emisyon. Fè tout nèg k ap fè bèl videyo anba a. Mande konbyen nèg, bon m gon nèg k ap pale ansanm avè m ki fè gwo videyo, m pa bezwen site, misye di gon gwo nèg brother ki ap parèt gen kòb anpil ki vin tcheke l la brother pou l al fè yon dènye videyo menn. Si w t wè ki konbyen kòb nèg a ofri l pou l fè videyo a wi brother. E nèg ap di w konnen pa gen mwayen menn. E lè w gade nèg sa brother menn, se gwo tenis anba wouj wi. Se sa Kerry James rele le rap fictif, nèg yo nan yon mond imajinè. Non men, men, men an pati m dakò ansanm avè w wi, paske men menm e, jounen jodi a li enpòtan pou n ta di rap pou ki sosyete, rap n ap fè a pou ki sosyete n ap fè l, piske n ap viv nan yon sosyete kote majorite a nan je bezwen, piske n ap viv nan yon sosyete kote majorite moun yo kontinye ap viv nan prekarite, kote se grangou, se lamizè k ap bat ba chak jou, kote se ensekirite, tankou jan n t ap di l nan debi emisyon an, semèn sa a, se pa de san k pa koule, se pa de pwoblèm nou pa gen, li t ap preferab, vwala, li t ap preferab ke nou fè yon rap politik. Men, si n pa fè l tou. Yo p ap konsome l. Gad konbyen follower BIC genyen. Paul ki gen plis follower ke BIC wi brother. Wi. Poukisa? Nou kontan gon sosyete tèt anba, menm si ann di tout nèg ta deside ap pale de nouvèl choz, de bòn choz. Ki moun ki pral tande yo vre? E sosyete a gentan pa bon wi menn. Nou gentan gate. Kounye pou jèn fi an byen pase nan pwogram, fò w di l li gen tèt anba pou latè epi pou tout nen latè, epi l pandje dèyè l epi l ap bwase pou gon lòt nèg ki dèyè l menn. Yow! Ou konnen brother nan 10 ans brother nou pral wè nan ki nivo nou pral ye. Men frè a banm di w, rap, pa menm rap, mizik, mizik pa toujou gen objektif de konsyantizasyon non. Mizik la li gon aspè festif, jwaye ladan l wi. E pa di m di pou tout moun non. Wi m dakò wi. Non m dakò, wi m dakò. M pa pral di moun nan kòmsi pou l vini ap chante pou Ayiti. On nèg, ki nèg Wendyy gen plizyè mizik. Li gen mizik li pale de fanm, li pale de, li gen bèl kout plim l ap lage l baky. Men gen mizik l ap pale de pòdi, gen mizik tou ki on ti jan sosyab pou moun konsome. Jounen jodi a moun konfonn hit menn avèk mizik ki mache. Brother ban m fè on ti analiz avè w. Anpil nèg wè k nan trap jodi a la. Si trap pa t parèt yo pa t ap ka fè mizik non. Depi nèg a moute l lage ototune nan vwa l, li fè on refren. Rap avèk trap diferan. Ba nèg a on beat ki on jan monotòn. Kòmsi si w ba l on old school beat pou wè pou nèg ap just lage. E pa tout nèg ki kapab. Avèk lè nèg a moute, nèg a di, mwen gen lajan, mwen gen lajan, yeah, yeah, yeah. Nèg a gentan gen 2 bak pase. Fanm yo, mwen pa janjan, mwen pa janjan, yeah. Nèg a gentan fè 4 ba wi brother. Men frè a ban m di w. Alò, ou konn sa ki enteresan nan tout sa w ap di yo, se ke envite m te gen avè w lan, se yon nèg ki fè trap, e te 47 Duchet, nou t ap pale de trap nan emisyon an. E trap la ke w vle l ou pa li dekoule de rap. Men, kite m, bon, nou t ap eseye fè remiz an kesyon de trap ki ap fèt ann Ayiti a, n te menm ap di èske trap ap fèt ann Ayiti vre, men ou menm tou frè a, m konnen ke ou poze sou de trap beat. Gen de trap beat ke w depoze sou yo. Non monchè, sa m, brother ou konn poukisa m pa pran rasin? Poukisa menn? Paske, Kout tanbou a. Non, bon, m gen mizik men m met tanbou ladan l. Li gentan, e sa fè m ap di w, vodouyizan yo gentan just pran kou, yo just anbrase sa yo genyen an. Kounye a legliz li menm, li sot nan syèl la, li vin la, li vin sou tè a. Pa bliye, se legliz, legliz vin jwenn tè a la, a tout konvwatiz, a tout tenten l ladan l. Lorsque dans la chambre haute Sentespri desann pou legliz lan vin etabli avèk apot Pyè, ke lorsque Jésus-Christ te di Pyè, Pyè, sur cette pierre je bâtirai mon église, w ap wè ke legliz lan vin etabli la, sa vle di legliz lan pa gen anyen, legliz lan vin jwenn tout bagay la, pa gen yon tandans ki te vini. Wè, lè moun nan kanpe l ap pale, moun nan pa konn sa l ap di. M sot pale ansanm avè w kote moun yo toujou di rap pa bon bagay sesi. Brother, si e te rasin pou m te fè brother, pou m te gen vodouyizan w, m vin jwenn vre, m t ap fè l brother. Paske bi an antanke kretyen se ale fè de toutes les nations mes disciples, se pa al legliz chak dimanch. Paske lè m al legliz chak dimanch se resouse m al resouse, se resere les liens de la fraternité. Men pa gen kenn rapò pou m ta di ke misyon an se sa l ye. Se pandan m vin la, ebyen sa premye misyon brother. M di w brother yo, ou gen anpil kapasite brother. Si w kite Jezi jwenn kè w men ou konnen tout sa w ka fè brother. Paske m vin la m ap gade patnè Wakanda l mouri maten an men. Nèg a mouri, nèg a gen plizyè milyon. A kwa bon brother m fin mouri, m fin travay tout lavi m brother, m redi m fè fim, m pa menm ka jwi lajan m menm. Brother m, m. Non men se pou sa frè a nou tout gen pou pase, y compris ou menm tou. E sa fè m ap di w ke non, brother si m di w on grenn bal brother se yon viza pou syèl li ye pou mwen. Ok. Brother, e sa fè konsepsyon m, brother, m fou menn. Non, li klè, paske M fou pou Jezi, brother. Tout kwayans anjandre un konpòteman. Donk, se pa rapò avèk kwayans, fwa w, mwen m pa diskite sou fwa moun, sou kwayans moun, sa e klè, m pa pral antre nan yon deba konsa avè w. M toujou di Bondye, m toujou di Bondye, lè m ap mouri, m pa vle mouri sou kabann lopital. Fò m kenbe Bib la, paske nan istwa levanjil, yo te konn ap boule moun. Jounen jodi a m wè gen twòp kretyen kon ti jan kwaze pye yo, yon twòp kretyen kon ti jan sosyalize yo. Brother, demen si Dye ve, si m jwenn pou tire m pou Jezikri, m pantan menn. Frè Gab, Ou sot, ou, sa w di a enpòtan wi, men nou pral antre nan twazyèm aspè, twazyèm bagay ke nou dwe wè nan emisyon an, ki se le rap de Frè Gab. Poukisa le rap de Frè Gab? Se paske kontrèman avèk sila ki t ap pratike rap anndan legliz avan w yo, e kontrèman avèk sila ki te ap evanjelize atravè lamizik rap, ou menm ou gen yon patikilarite lakay ou ke nou retwouve. E w pral eksplike nou poukisa chwa sa a, patikilarite a se kisa l ye. Ou plis ap fè yon rap gospel denonsyatif. Ou plis nan yon lojik de kritik, paske ou se ra moun ki ap fè mizik anndan legliz, e sesi tout kategori konfondi, ki fè yon sètèn remiz an kesyon de yon seri de pratik legliz genyen. Kounye a, m pral mande w, 1, poukisa chwa sa a? Epi 2, èske w pa jwenn reprimand a chwa sa a de la part de legliz, swa kote w te ye a lè w t ap kòmanse kòman sa te ye, oudimwens de lòt asanble, kòman yo wè Frè Gab kòm yon nèg ki vin la epi k ap vin kritike legliz? Sa w ye pou w vin kritike legliz? M pa ka kritike legliz. Paske legliz, lè l ap vin sou tè a, li sòti, li sòti di, e pa yon men k vin kondwi l la. Legliz sòti d'une manière kote Jezikri ba l destinasyon l, li vini, trajektwa l li tonbe la. Sa vle di brother, legliz an swa pou sa l reprezante ki se le corps de Christ, m pa ka kritike le corps de Christ. Gon difrans ant legliz de Jezikri ki se kò l, gon difrans tout avèk asanble. E pa tout kote ki ekri Letènèl ki vle di legliz. Sinon m te ka al priye Bondye non Pè Etènèl loto. Paske l gen Etènèl ladan l. E paske legliz lan ekri Jésus Christ revient ki vle di l legliz. Gen anpil moun k ap kase kou moun. Brother, jounen jodi a la brother, m pap di ke m pwòp men. Paske pa gen okenn moun ki pwòp. Se m vin pwòp paske Kris anndan m brother. Lè Bondye ap gade l wè Jezi Kris ki pwòp anndan m. Men, m ap di w klèman, gen de legliz m konn al jwe, pastè a rele m akote l di gen tèl mizik ou pap jwe. Klè? Wi. Konsa wi. Wi, pastè a di gen tèl mizik, m pa vle w jwe tèl mizik. Sinon bagay. E entèl entèl m pran kòm temwen, m pran kòm temwen. Gen mizik si w k ap pale de bagay tèl ofrann tèl bagay, misye pap jwe yo la. Brother, ki wòl mwen menn? M se limyè menn. E sa fè lè yon moun ap kritike m. Lè konsa w pa jwe yo menn. Brother, m vini m pa ka vin lage dezòd brother. Ke w vle l ou pa. Bib la gen 7 egliz ladan l. Nan 7 egliz de Jezi Kri a genyen k pa t bon menm. Jezi rekonèt yo kòm legliz. M pa ka menm, m pa plis ke Jezi brother. M pa ka vin nan foli sou moun mwen m vin di m evanjelis bagay. Y ap pete fyèl mwen san ke Bondye pa t vle. Gen de moun ki mouri e pa Bondye ki te vle l mouri non. Men l jis pa gen konprann. Levanjil fèt avèk disèneman, l fèt ak konpreyansyon. M pa ka vini m sot kote m soti nan legliz nèg a nèg a gentan di m tèl mizik ki pa bagay. Ou genlè panse demen si lè m ap mouri ou genlè panse kòmsi se yon payen k pral fè touye m non brother. Se yon nèg k ap vòlè anndan legliz lan brother k p ap dakò avèk sa m ap di yo k ap voye touye m menn. Kisa levanjil ye brother? Levanjil premyèman li anonse pou renonse men l denonse tou. Moun yo toujou moutre w se yon Bondye damou k pa pè, se yon Bondye damou k pral beni w, men yo pa janm moutre w se yon Bondye de jistis ki la k pou frape w tou. Yo pa ba w fasèt sa nan predikasyon yo. Yo toujou ap di w, w ap wè gen anpil legliz, moun yo ap pede pale w de benediksyon, benediksyon pou yo pa repouse moun, yo bay moun nan masaj nan plas mesaj. Brother, mwen menm sa m ap fè a la, m ap fè l rap annatandan paske m pa konn kilè m ap depoze mikwo a. M pa konn kilè, dèfwa m konn vle bay vag brother. Se pa renmen m renmen sa m ap fè a vre. M renmen Jezi. Jezi vle m fè l paske gen de jèn ki retounen, m jwenn plizyè moun ki te nan fime ki pa fime ankò. M jwenn plizyè jèn lavi yo chanje. Li rapòte m. Si m te gon karyè brother m t ap kite sa deja. Paske lè m ap rap la, m jwenn plizyè atis ki vin kote m. Gen atis ki nan mond lan ki bezwen fè feat avè w. Nòmalman, gen moun ki vin kote m pou m ekri pou yo. M te ka gentan gen machin an pal avan. M te ka gentan gen nenpòt de twa machin, m ap pale w an fonksyon de moun sa yo, kisa yo reprezante nan mizik lan. Men si yon moun vin kote w pou Ghost Rider, kòmsi akoz de lafwa ou pa fè sa? Lè w di Ghost Rider a, l ap peye m? Wi, kòmsi moun nan vin kote w fè Gab Naem ou ekri yon mizik pou mwen bay m. Bon, si l ap peye m, kòb sa l ap fè an, m mèt misye li mèt al achte yon pen a ze epi l achte yon tanbiko l bwè epi l kenbe rès monnen an brother. E youn nan bagay m ap di w sa, brother, m p ap ekri pou moun ki pa kretyen, 1. M pa fè mizik a yon moun ki pa kretyen, 2. Brother, mwen gen konviksyon, mwen gen liy mwen. M gen tankou, m te ka sou albòm, dènye albòm Fantom nan. M t ap renmen sou li, se t ap yon onè pou m sou li paske misye te reprezante yon ikòn pou mwen alepòk. Men m te fè ve m ak Kris ke m p ap melanje sa m ap fè a. M p ap melanje sa m ap fè a paske m jis gen yon liy. Kisa levanjil fèt? Li fèt avèk konviksyon. Men m ap esplike w trè klèman, men m gen plizyè moun ki vin kote m. E yon moun ou vin kote m tou pandan w nan sektè a, ou vin ofri m kòb, m p ap janm fè mizik ansanm avè w paske w manke m dega. M ka jwe, lè m pral jwe konsè, m pral jwe konsè, ok, m ap depanse, m ap nan enèji, m nan e sesi. Bib la di ke moun k ap fè levanjil viv de levanjil, mwen pran kòb nan men w nan konsè paske m gen mizisyen, fò m viv, m gen fanmi, m pa t ka vin la toutouni, sa yo, se pa alelouya k mete yo sou mwen. E pa pandan m ap. Li tonbe poup, e m di amèn, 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 linèt la tonbe nan je. Non brother, mwen achte. Se sa anpil moun legliz poko konprann. Si m prale m gen mizisyen, bon kounye a m ap jwe full band, ou vin kote m ap di w non men konbyen kòb pou w ban mwen. Paske w pa ka fèmen yon bouch yon bèf k ap moulen zèb la. But men m ap di w sa trè klè. Pandan m legliz lan la, yon moun ou vin mande m konbyen kòb m ekri, m p ap janm fè mizik ansanm avè w pou derespektan paske m te resevwa gratitman. Enspirasyon m divin imedyatman ke m vann li, m gentan mezire sa Bondye ban mwen an on pri. Mwen p ap vann, mwen p ap achte. Brother, m ekri plizyè mizik. Lè m te nan mond lan m te konn ekri.